E de tout fason, m ap pataje e nimewo m avè l, nou ap pale plis pou m ka konn sa ki nan kè li. Li ok. Kèt! Bon sa ki te reponn mwen menn? M gade, m gade, m gade si li gentan voye nimewo a. Kèt! Bon sa ki te reponn mwen wi, li voye nimewo a. Kèt, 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 kèt. Kòman ou ye? Anfòm? Mwen kontan m te wè yon moun konsa nan pak la pandan m t ap fè ti mache. Jodi a fè yon mwa depi ke mwen te wè l. Men, depi lè a m t ap pale avèk 3 zanmi m, lè m ale pou m pale avèk ou, e ou gentan ale. Men depi lè a, depi lè m fin kwaze avè w la, ou fè enpak nan mwen. E depi lè a, m pa pase yon bon moman, mwen toujou a la rechèch ki jan de moun ou ye, ki kote ou rete. Mwen toujou ap mande enfòmasyon, mwen pa janm ka twouve. Men m te toujou priye Bondye, vrèman vre jodi a, Bondye fè m gras, li fè m kwaze. Men se ki kote ou rete nan zòn nan, silteplè? M pa rete twò lwen nan zòn nan, non. Rete pi pre a? Silteplè, èske sa p ap deranje w, ou ka ban m nimewo telefòn ou, silteplè? Bon, m p ap deranje nou, men se pa yon bagay ke mwen konn fè. Alò, m panse ke m rete nan zòn nan, si toutfwa ke yon jou ou ta anvi vin wè m, nou ka pale plis, ou ka pase wè m. Mwen ka pase wè w. Pa gen pwoblèm. Se nan zòn nan ou rete. Li pa bon, li pa bon, li pa bon. M pa ka mande w non. Non mwen se Bastie. Se Bastie. M p ap ba w manti. Pandan se tan m wè w la, mwen santi m gen yon emosyon. E mwen pa wè mo ankò ki ka di w. Depi lè a, tout sa m ap fè, se avè w. Depi lè mwen fèk rakontre w, se avè w m ap mache. M ap manje, se ou. M ap dòmi, se avè w m ap panse. Ou mèt kwè m, mwen renmen w anpil. Alò, jan m te di w la, m pa rete twò lwen nan zòn nan, mwen rete nan kay anba, nan kafou an, yon kay vè, e m pa renmen kanpe nan lari pale ansanm avèk moun tou. Yon pwochèn fwa, si w ta gen chans, ou ka pase bò kote m. Piske mwen prè pou m fè tout sakrifis pou m posede w. Paske depi lè a, mwen pa gen lòt moun ki enterese m. Depi m ap mache isit la, mwen poko janm jwenn yon moun tankou w. E ou vrèman enterese m e m vrèman renmen w. M panse ou ka pran sa mal, men se paske ou pa nan kè m ki ka wè santiman m gen pou ou. Mwen renmen w anpil, Vès. Bon, li fè lè pou mwen ale. M panse yon pwochèn fwa n ap kapab wè. Yo, m pa tande nou menm menm. Depi lè m fin nan pak la anba. Nèg la menm, m konnen nèg se kon ti pwoblèm menm. Li t ap ravaje nèg. Mesye, fòkè nou ye menm. Ah, ya, fòkè. Li kite m nan baz la chita menm. Epi nou leve kite m menm. Monchè, jan m te wè w la, monchè, m pa t ap ka rete, m konnen ti pwoblèm la t ap ravaje m. Ki pwoblèm, ki pwoblèm menm? Se jis pou te kanpe avè m nan bagay menm. Ou pa t kontan, monchè. Ah, monchè, fò pa vanse konsa menm. Se 28 mwa, se 28 nou rankontre. Ah, monchè, men nou pa ta vanse konsa, mesye. Nou kraze baz nèt nan menm, men. Ah, se pa kraze baz, men se pa kraze baz. Baz la la, n ap toujou la. Ah, ebyen, ebyen, ok, men nou pa pote nan. Yo, di Evens m ap mande pou nan demen. Tande Evens pou mwen men. Ban m rele Alo? Alo? Baby. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ki kote w ye la? M nan ri Kalajas. Mwen nan ri a tou wi. Nan Kalajas la? Ya, m ap tann ou la cheri, dakò? Fò fè sa rapid, paske m ap tann ou. Dakò cheri, mèsi. Dakò bebe. Mwa. Bebe, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M kontan nou la. Ou menm tou? Byen ba la. Wi. Sa gen menm si nou pa manje mwen? Pa mal. Trè byen. Sèlman mwen ki te manke m. So, ti at sa bèl, ou vrèman bèl jodi a. Mèsi. Ok. Kote ou nan kay la menm? Kote ou vle? Ann ale non, ann ale. Ann ale nan kay la. Gad on chans mesye. M tèlman priye Bondye, jodi a m pa t ka pa kwaze a ti dam sa menm mesye. Mèsi Bondye ou fè rèv mwen reyalize. Gad kòman m kwaze a ti dam nan jodi a men. Fòk m ta Jodson pou m ta esplike ki kòman m kwaze a manzè talè a la men. Ban m rele misye mesye. Paske jodi a m pa kapab ba misye nwit sa menm. Alo zanmi. Alo. Sa k ap fèt menn? Nèg anfòm wi menn. Monchè baz m pa kapab ba w istwa sa menm baz mwen. Ebyen m ap tande w. Ou pa konnen talè a menn, pandan maten an, nou te m te ale kot Ti Reji a menn, m fin mande ti m fin pale a Ti Reji a menn, m ay dòmi. Anvan m dòmi m priye Bondye menn. Talè a la m leve m pran lari menn, m kwaze a ti dam nan fas pou fas menn. Se vre? Wi menn. Oh. Ah, m santi m kontan anpil, m santi se yon jwa menn, tèlman m kontan menn. Non, depi jan m wè w rele m nan, m deja wè kè w kontan. Monchè menn, m pa kache di w menn, m ap toujou priye Bondye menn. Jis menn, m pa la ti dam nan menn. Men, m poko konfime l ap renmen avè m. Men m gen espwa kanmenm, fason li pale avè m. Ok, ok, m tande w. M bezwen pou vin nan baz menn, pou vin la bò lakay la menn, m bezwen pou m pale avè w menn, pou nou ka pale menn. Sa pa sifi, fòk mwen wè w anfas menn pou m pale avè w menn. Bon, bon kilè ou konsa pou m ka tcheke w? Tank ou mèt vini kounya menn. Ebyen ok m ap vini. Anfen, m bò devan, m bò devan la, m bò wout la an pi ba la menn. Rive kote m menn. Ok, ok, nan baz la. Anben pa gen pwoblèm baz. Pa gen danje, pa gen danje. Ciao. Ya. Kè m kontan, man. Kè m kontan, man. Oh, zanmi pa m, sa k ap fèt, man? Kòman bagay yo ye, man? Yo, man, ou pa konnen talè a, man, lè m fin ale maten an pandan m ale kote Ti Reji a, man. M al mande l, m al pale a Ti Reji a, man. M al dòmi, anvan m dòmi, m jwenn nan apremidi talè a la, m sot kwaze a ti dam nan la, man. Serye wi, man? Serye, papa. Oh. Yo. Bagay malè. Bagay malè, patnè. Mwen, baz mwen, m p ap ba w manti. M te di w sa. M te di w sa. Ti dam nan, man, te enterese m anpil, man. E pa gen anyen nèg ap fè. Depi w ap priye Bondye, man, pou l pa reyalize. Fòk li reyalize. E m ap toujou priye Bondye, man. Konprann? Men m jis pale avèk ti dam nan. Li poko fin asepte avè m non, men m met konsyans nan li kanmenm, m met konfyans nan li. M kwè nan li kanmenm. M ap jwenn rezilta m kanmenm. M ap toujou priye Bondye, m pa ka pa jwenn rezilta m, man. Ebyen nèg, m t ap kontan wi, man. M t ap kontan anpil, man, si w gen dam nan, man. Mèsi Jezi. M ap toujou priye. Genlè w kontan anpil, man. Oh man, m tèlman kontan, baz. M tèlman kontan. Bon, ou pa jwenn repons epi w kontan konsa? Baz mwen, m gentan gen espwa, baz. M pa bezwen di w anyen ankò. Depi w wè m di w, depi w wè m di w m kwaze avè l la, zanmi m, m gentan gen espwa, man. Oh, bagay malè nèt, man. Yo m tèlman, gade, mesye, m p ap ba w manti, baz. O aswè m p ap dòmi. Tèlman m ap panse a rezilta manzè. M mande manzè nimewo l, men li poko ban m nimewo l. Men li ban m direksyon kay li. Li ban m adrès li kote li rete, man. Ah papa man, ti dam nan bèl vre man. Oh, e pa m di si ti dam nan bèl man. Yo, si sa ta reyalite, fò m parenn wi. Bon zanmi m ou ye man. Pa gen pwoblèm man. Ak kè kontan wi man, m ap dakò parenn wi man. Se sa monchè, se sa, m kontan tou wi man. Ah monchè gen Bondye papa, si w wè Bondye ka fè m kwaze a ti dam nan maten an m ap pale, m ay mande konsèy man, tandis ke nou se zanmi, se malgre m pa t konnen de kisa w ta pral pale, lè nou rive se menm, se sou menm koz n al pale avèk Ti Reji man. Sa fè m plezi anpil wi baz mwen. Konnen zanmi nou ye monchè, nou pa ka gen pwoblèm. Nou pa ka gen pwoblèm pou yon fi menn. E m pa t gen pwoblèm non baz mwen. Si fi a se ou ki te kwaze a fi a anvan, ou te blage fi a pou m te di ou mèt pran l. Men dèske se mwen ki jwenn li avan menn, m te kwè nan tèt mwen papa. M te kwè anpil wi papa. M te kwè m t ap kwaze avè w. Pou zanmi an rive pi lwen e pou nou wè, moutre moun yo nou bay, nou pa ka gen pwoblèm pou fi, parenn nan fò m jwenn li. Kenbe la menn. Se sa. Pa gen pwoblèm non baz mwen. Pa gen danje. Ah, mesye, n ap fè yon foto, mesye. E bon, ou gen flash, ou gen wè. Ou gen bay nèg yo flash. Nou prè, mesye? Nou prè? Nèg yo prè, mesye. Nou prè? Poko? Poko prè? Mwen chache stil la. Video, ah, misye, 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 misye la. Misye, misye la, mesye. Misye, misye la fè, mesye. Ok.